Ki rapò w genyen avèk masak Jean Rabel ki Stanley Lucas? Trè byen, trè byen, trè byen. Se yon bèl bagay ke w di. Mwen m gentan gen repons a kesyon an. Ou menm kòm jounalis ou te dwe gen repons a kesyon sa a tou wi. Nimewo telefòn John Joël Joseph se 37 01 70 51. Se yon jounalis ki ban mwen l. M ap chèche nimewo Badio Joseph. E m ap jwenn konbyen si enstitisyon peyi a, e se sa k bèl Ozetazini wi, se 2 jounalis ameriken ki mete prezidan Nixon atè paske l te nan move zafè wi. Donk ankèt jounalistik la ki ankèt popilè a, on moun yo jwenn yo inosan, trè bon. Men, jodi a pandan m ap pale avèk ou la a, rezilta ankèt lapolis montre klèman nèg inite yo patisipe nan touye prezidan an. Bon, gade, depi ki lè, lè moun ki analis politik ap fè ankèt popilè yo poze kesyon sa yo? Se yon entimidasyon ke l ye wi. Oligak yo k ap fè ti entimidasyon sa yo, menm jan nèg yo, lè al dè Premye objektif operasyon an se te touye prezidan an, touye madan prezidan an. Lè yo wè madan prezidan an vivan, y ap di w fò lajistis poze l kesyon, e yo kòmanse asasine. Jodi a nou gen yon pwoblèm menm. Oligak yo kaptire leta nan lajistis, nan paleman, nan pouvwa egzekitif, se pou sa nèg yo touye prezidan an. Men bagay ki di, fò nou rekonèt li antre nou, nèg nwè peyi Dayiti, fanm nwè peyi Dayiti, sa nèg nwè ke nèg yo sèvi pou kenbe sistèm nan. E se sistèm sa yon nèg nwè ke yo rele Jovenel Moïse t ap kraze o nivo ekonomik, sosyal e politik. Misye pa trayi boujwa, misye te toujou di l. Jovenel Moïse di li bezwen boujwa viv byen nan peyi a, men yo pa ka fè bagay yo jan yo te fè yo anvan, kote y ap vòlè nan elektrisite, nan pwodui petwolye, nan konstriksyon wout, nan manipilasyon sistèm bankè a, nan pa bay pèsonn kredi. Nou menm kòm nèg nwè e fanm nwè peyi a, kòman w vle w gen yon peyi ki gen 99 pousan moun nwa ladan l, pa gen boujwa nwa nan peyi a? Se sa Jovenel t ap chanje sistèm nan, nèg yo kraze l pou sa. Donk fò nou sispann ke ti nèg nwè, fanm nwè ap kraze nèg nwè nan peyi a. Se yon sistèm k ap kraze, se pa nou menm nèg nwè e fanm nwè ki gen kontwòl sistèm nan. E se pou sa mwen menm, m pa anti milat. Tout nèg konn sa. Men gon seri de milat frè m, nèg yo pran kontwòl peyi a, yo kaptire leta nan men nou, yo kaptire sektè prive a, y ap sèvi a ti nèg nwè pou kraze. On nèg konkou Patrick Moussignac, misye te dwe miltimilyonè, ou menm k ap fè emisyon la a, minimòm pou te fè se 1.5, nou chak la a ki sou panèl la a, nèg yo kenbe nou kòm esklav menn. Se sistèm sa a, e se pou sa fòk jounen pèp la, pèp la di, nèg yo mèt vire an won, pèp la di Jovenel Moïse ap jwenn jistis. Donk mwen menm, lè m vin la maten an, m di w ke touye prezidan an gen 3 konpozant. Èske Jean Renel, Stanley, e Dieuseul, Bob C gen plis de 20 milyon dola ameriken konsa pou monte yon operasyon? Kiyès k al nan yon bank an Ajantin ki te sou sanksyon pou voye premye tranch kòb pou touye prezidan an? Kòmsi nèg blakawout yo e pa yo menm? E pa yo menm ki voye premye tranch kòb la? Kòman fè ke jounal etranje ap fè plis ankèt ke jounal ayisyen sou dosye ki konsène pwòp nou menm menn? Jounal Kolonbi, jounal ameriken, jounal dominiken ap bay plis enfòmasyon sou kiyès ki touye prezidan lakay nou ke pwòp nou menm andedan peyi nou, nou menm ki analis, kòmsi nou pè oligak peyi a. Mwen m wè Madisten, Pierre Esperance avèk Gédéon Jean ap kase fèy kouvri sa pou oligak pouri Pòtoprens frè m. Jodi a sistèm nan kraze l kraze nèt prezidan Jovenel Moïse koke nan gòj nèg yo. Nèg yo bezwen al lage dosye a nan men yon seri de jij ke yo kontwole pou al antere sa. Madisten sa pap rive. Esperance, Gédéon Jean. Jistis se pa lapolis kap kondane moun yo kanmenm Stanley Lucas. Se pa lapolis kap fè jijman se lajistis. M dakò avèk ou la a Guerrier. Men lapolis gon jan, lè l fin fè dosye a, l remèt li, nèg yo pa ka fè manipilasyon jij, jan yo konn fè l la nan siwo valodon, kote yo fin touye 212 pitit pèp la yon siwo toksik, epi pa gon nèg ki nan prizon. Nan nenpòt ki peyi dimonn, yon nèg ou fin touye 212, Boulos fin touye 212 pitit pèp la a siwo toksik, se 50 an prizon oubyen avi pou l te nan prizon wi. Sa montre w ke, mwen m gen de egzanp konkrè ke m ap ba ou ankò maten an, oke. Lè nèg la rantre nan kou dè kont, gen de dosye ki la depi 10, 15 an, y ap tann. Epi, yon semèn pa pase, dosye vòb gentan parèt nan kou dè kont, epi nèg yo gentan mete l devan. Se Leta ayisyen k rekize nèg yo. Roga Vilbois Gene, se restavèk nèg yo ye nan konplisite nan tout sa k nèg yo ap fè. Sa misye ap fè nan kou dè kont lan toujou? Mwen menm fò nou di bagay yo mesye, se pou avni pitit Dieu seul, avni pitit Stanley, avni pitit Jean Renel, avni pitit Son manda l gen. Monchè, ban m di w yon bagay, ok. Ou pa ka gen yon dosye anndan kou dè kont, de dosye ki la pandan 10 an, 15 an, yo pa janm manyen yo, epi pa vòb la parèt, li gentan parèt devan. Se sa yo rele kaptire leta a wi frè m. Se sa yo rele kaptire leta a wi. Eksplike m, ok, m wè Gedeon t ap defann sa yè la a. Eksplike m, ok, kòman yon jij patisipe 7 jiyè e 7 fevriye nan touye prezidan, epi Gedeon Jean ap vin fè demach pou Rogavil al reenstale l atravè kou dè kont ki pa menm gen otorite konstitisyonèl pou sa. Se sa yo rele kaptire leta a wi frè m. Donk mwen menm, yon prezidan mouri frè m. Menm lè lame t ap fè koudeta pandan 100 tan, lame pa t nan touye prezidan. Nèg yo touye yon prezidan de la repiblik. E sa n ap fè la a maten an, se pou 59 yèm prezidan peyi a pa mouri, 60 yèm prezidan an pa mouri. Mwen menm, Marie Denise Claude, se sè m li ye, l patisipe nan tout fòmasyon ke m fè. La a nou p ap dakò Marie Denise. Paske la a nèg yo touye, e se moun inite ki touye l. E se inite ki te remèt tout boujwa vòlè byen leta. Inite ba yo minotri Dayiti ke nou te konstwi a lajan pèp la. Inite ba yo Vare, santral elektrik ki bati sou Divalye pou 79 e an 1979 pou 120 milya de goud. Inite ba yo sistèm bankè a. Inite ba yo ladwann. Li di, mesye inite yo gen kesyon pou yo reponn. Kòm si jounen jodi a e viktim ke nou vle fè tounen akize, li p ap pase, pèp la, je pèp la kale. Donk mwen menm lè m vin la a maten an, m pa vin bay okenn pèsonn pwoblèm. Mwen di fò ke prezidan jistis paske son tach sou lapolis la. Ou menm ki anndan lapolis lan, ki polisye, ki enspektè, ki komisè, 99 polis lan pwòp. Ok. Son ti gwoup ki t al travay avèk oligak pou touye prezidan. Kòman w vle jou y al touye prezidan, se 7 polisye ki t anndan kay prezidan, alò se dwe gen 42. Fò nou jwenn kiyès ki konplis. Paske oligak yo kaptire lapolis, yon pati nan lapolis la. Oligak yo kaptire ladwann. Oligak yo kaptire fwontyè. Oligak yo kaptire jij. Yo kaptire 20 senatè sou 28. Leta a pa nan men nou antanke pèp. E goumen Jovenel Moïse t ap mennen an, se pou rebay pèp la leta. Donk se yon goumen pou Guerrier, se yon goumen pou Jean Renel, se yon goumen pou Bob C, se yon goumen pou Stanley Lucas. Avan nou vini, Pierre Renel, di nou non, èske w te tande deklarasyon ansyen senatè Jean Gabriel Fortuné, ansyen delege, ki te di ke se parenn Jovenel Moïse ki touye l? Ou te tande deklarasyon sa? Li pa di w anyen, ou pa chèche ti enfòmasyon pou konnen kiyès ki parenn Jovenel Moïse? Kijan fè pou m pa tande deklarasyon an? Gabriel se yon nèg ke m gen anpil respè pou li, depi lè l te fè rapò sou koripsyon anndan paleman an, ki montre koripsyon yon seri de palemantè, yon etidyan k ap fè rechèch e tèz sou koripsyon fò al gade rapò sa a ke Gabriel Fortuné a Edmond Beauzile te fè. Oke? Se yon bon rapò ke li. Donk mwen menm depi lè sa a m ap swiv misye menm si m pa dakò a tout bagay. Mwen menm m pa gen oken pwoblèm ke al gade nan konpozant politik ki touye prezidan an, a pa moun inite ki patisipe nan touye prezidan an, se yo k lwe machin pou mèsenè al touye prezidan an. M bezwen konnen, paske banm ba w, gon seri de telefòn moun pou nou jwenn jodi a pou n konpare e moun ke yo rele. Wendelle Coq ke lapolis ap cheche, oke, Badio Joseph, John Joel Joseph. Fò nou gade Reginald Boulos, Jean Marie Vorbe avèk Dimitri Vorbe. E kwaze apèl yo, konbyen moun ke yo, kiyès ke yo te rankontre, elatriye. Mwen m kwè jwenn prezidan an. Konsènan deklarasyon Gabriel Fortuné a, ou pa kwè gen enterè pou apwofondi l? Kèlkeswa moun nan, m dakò a Gabriel Fortuné, kèlkeswa kote a ke, fò nou leve tout wòch, paske tach sa a ki sou chemiz nou tout ke nou touye yon prezidan, kèlkeswa kote nou pase nan mond lan, o, Ayisyen ou touye prezidan, fò nou retire tach sa a sou nou pou ke 59 èm prezidan an pa mouri. Fò n al gade èske gen lòt konpozant. Si gen yon parenn ki patisipe nan touye l, fò n jwenn ni. Mwen m pa nan griyen dan, m pa nan kache fèy kouvri sa. Kèlkeswa kote ankèt la mennen nou, fò nou jwenn ki moun ki touye prezidan Jovenel Moïse. L ap bon pou nou tout. An menm tan tou, travay kraze sistèm nan fò l kontinye. Travay kraze sistèm nan, e se pou sa, menm Ariel Henry, misye gentan fè yon gwo erè la. Misye montre ke l vle trayi prezidan an lè l al fè konsèy dè minis nan atik 7. An menm tan tou, mwen m di Ariel Henry dirèkteman, se premye minis peyi a ou ye, lè prezidan an te chwazi w, li te rele m mete m sou telefòn avèk ou, m te toujou klè, mwen m se yon nèg onèt. Jodi a, Ariel dwe di nou, ant novanm 2020 a apre yo touye prezidan an 7 jiyè, èske l janm pale avèk Badio Joseph? Depi l pale a Badio Joseph, fò misye demisyone. Kite yon minis nan gouvènman an vin premye minis enterim. Mwen menm, mwen klè, si premye minis lan pa pale a Ariel Henry, m pa gen oken pwo, si premye minis Ariel Henry pa pale a Badio e John Joel Joseph oubyen Wendelle Coq, m pa gen pwoblèm. Men depi l pale a youn nan 3 moun sa yo, misye oblije demisyone, kite yon minis nan gouvènman an vin premye minis a i. Jodi a, mwen menm, m pa gen oken pwoblèm a pèsonn. M gen yon sèl pwoblèm, on a tué, assassiné, massacré le 58e président de la République. C'est inacceptable. E pèp la di gon grenn bagay, fò nou jwenn kiyès ki touye prezidan Jovenel Moïse. Pa gen okenn dwazimen k ap vin fè rakèt oligachi pou yo pa jwenn moun ki touye yo. Mwen m klè maten an. M pa gen pwoblèm a pèsonn, yo touye yon prezidan. E lè m pale, sa jennen nèg yo. Nèg yo nan politik abolotcho, senkyèm kolòn, k ap vann moun, elatriye. Mwen m pa restavèk oligak, m p ap janm restavèk oligak. M ap goumen sou dosye sa yo depi 2007, 2008, lè nèg inite yo te fin touye Robert Marcelo, yo rele l nan palè pou al fè yon rakèt pou 80 milyon petwo karibe, misye pa t vle yo tiye misye. Jiskaprezan pitit li ap mande jistis. Se li, se Robert Marcelo a ki mennen nan touye prezidan Jovenel Moïse wi, paske gon seri de nèg anndan sosyete a ki restavèk oligak, boujwa vòlè yo, epi nèg yo pa vle ke leta sot nan men boujwa vòlè yo. Pa gen anyen ankò non, fò nou jwenn kiyès ki touye prezidan an. Lucas, si n konprann byen entèvansyon w lan, se ke ou estime ke Mèt Samuel Madistin pa pi, pa twò byen plase, en, pou li ap prese mande pou voye dosye a bay lajistis, piske li se avoka 2 nan moun ki arete nan kad dosye asasina prezidan. Donk ou menm ou swete ke Lapolis jidisyè, DCPJ, kontinye apwofondi ankèt lan, pran tan yo avan yo transfere l bay lajistis. Mèsi pou bèl kesyon sa a, Guerrier. Paske gen de lè lè w ap fè entèvyou, se nòmal ke gen tansyon pou pèp la ka jwenn laverite. E Madistin, prezidan Fondasyon Je Klere. Madistin, avoka Boulos. Madistin, avoka asasen ki touye prezidan an. Madistin, prezidan MOPOD ki te bezwen touye prezidan an depi katran edmi. Sa vle di ke misye gen 4 fonksyon diferan ki enkonpatib. Misye gen 4 fonksyon diferan ki enkonpatib. Ban m repete l pou etidyan an dwa, etidyan an kriminoloji e syans politik. Madistin, prezidan Fondasyon Je Klere. Madistin, avoka Boulos. Madistin, avoka asasen yo. Madistin, prezidan pati politik MOPOD ki bezwen touye prezidan an depi katran edmi. Depi nan premye mwa prezidan an monte, nèg yo te di yo pito boule peyi a pase Jovenel Moïse vin prezidan. Bagay sa yo enkonpatib. Donk se pou sa, jodi a pou avanse. Avoka, ou pale de MOPOD, sa li ye nan MOPOD? M se kandida la prezidans MOPOD, gen lè w bliye sa. Ah ok, ok, non m pa t tande byen sa w di a. Yeah, yeah, yeah. Ok. Donk mwen menm, jodi a, ki sa k enpòtan pou peyi a retounen a lòd demokratik? Premye bagay la, ankèt la dwe bay rezilta 3 konpozant ki touye prezidan an. Konpozant finansye a, konpozant politik lan, konpozant konplisite nan fòs de sekirite. 2, e retabli sekirite dan la zòn metwopolitèn e ti kote ODMA ye nan Latibonit lan. Rès peyi a gen sekirite ladan l. 3, òganizasyon di referandòm e dè eleksyon prezidansyèl e lejislativ le 26 septanm. Mwen menm m ekri 34 rapò sou eleksyon nan peyi Dayiti depi 87, lè referandòm konstitisyon an, se mwen ki ede fè referandòm, m ede konstitisyon, eleksyon 90, 95, 96, 6 avril 97, 21 me 2000 elatriye. Jodi a pandan m ap pale avèk ou la a, si w vle retounen peyi a a lòd demokratik, fòk referandòm nan fèt 26 septanm. Se yon grenn pwoblèm ki poze, sekirite dan la zòn metwopolitèn. Donk mwen menm k ap pale avèk ou la a, lè yo touye prezidan an, yo touye vòt pèp la. Oke? Donk, on nèg ou vle fè kanpay pou retire dekrè prezidan an, pou retire ti rès la nan men pèp la. Ou vle fè kanpay sou pwosè Petwo Karibe, menm jan Mèt Dòval te di l lan. Si w vle fè kanpay pwosè Petwo Karibe a, al nan eleksyon, di pèp la ba w manda, le 7 fevriye 2022, lè w vin 59 vyèm prezidan peyi a, enben, ou pral aplike sa w te di pèp la. Jounen jodi a, nou ka respekte sa yo rele le tan konstitisyonèl. Sa vle di ke nou ka fè eleksyon pou 51 yèm lejislati a prete sèman dezyèm lendi 2 janvye, pou 59 yèm prezidan an prete sèman le 7 fevriye 2022. Tout nèg ou wè k ap di w akò laj man laj, mesye m ap di nou yon bagay, politisyen akò laj man laj ki pè bilten de vòt pèp la. Si gon akò laj man laj nou bezwen, se pèp la pou n al mande bilten de vòt. Si pèp la dakò, l ap siyen akò laj man laj. Tout nèg ki vle al chita nan otèl Montana, otèl El Rancho, se bilten de vòt pèp la yo bezwen elimine. Donk jodi a pandan m ap pale avèk ou la, pa gen okenn pwoblèm pou nou retounen a lòd demokratik le 26 septanm. Se yon grenn pwoblèm, sekirite dan la zòn metwopolitèn e kote Odma. Tout rès peyi a, KEP a gentan pare, KEP pa ka vòlè eleksyon, tout moun konn sa. Paske nan sware eleksyon an, yo pibliye tout pwosè vèbal yo, pa gen mwayen chanje yo. Donk tout nèg k ap vin bay ti manèv ki pa ka genyen eleksyon pou y al chita nan otèl sosyete sivil, on nèg ou vle kòm sosyete sivil pran pouvwa, al fè akò lajman laj a pèp la, mande l vote pou ou. Men maten an, m ap retounen pou m di dènye mo a anvan m fini. Gon seri de oligak peyi Dayiti ki kaptire Leta. Leta a pa nan men pèp la, Leta a pa nan men klas mwayèn nan, Leta a pa nan men sosyo-pwofesyonèl peyi a, Leta a pa nan men dyaspora a. Daprè ou, poukisa lè dyaspora a voye yon 3 kontenè pou l fè yon ti biznis epi y ap touye l ladwàn? Se oligak la ki mete yon moun anndan ladwàn nan ki kontwole l. Poukisa lè w al lajistis, ou gon ka klè devan w epi w pèdi l? Se oligak la k ap bay jij dikte men ki desizyon jidisyè pou l pran. Prezidan Jovenel Moïse mouri paske li t ap retire Leta nan men oligak yo. On nèg klas mwayèn, on fanm klas mwayèn jounen jodi a, on malere k ap goumen pou gon peyi ki bon pou nou tout e pou pitit ou e pitit pitit nou, fòk nou retire oligak yo. Kesyon gen jistis pou malere a klas mwayèn ki nan detansyon prevantif epi boujwa vòlè ap kale kò yo, boujwa ki touye moun ap kale kò yo nan peyi a, fòk gon pwen final ladan. Jistis pou tout moun, jistis pou prezidan Jovenel Moïse e tout moun ki mouri nan sikonstans ke nou konnen yo. Nou pral fini sou kesyon sa, Stanley Lucas. E a chak fwa n ap resevwa w la, gon kesyon ki retounen, masak Jan Rabèl, masak Jan Rabèl. M pa raple w ke nou janm poze w kesyon sa, une fois pour toutes, ki rapò w genyen avèk masak Jan Rabèl ki fè ke kesyon sa toujou retounen, Stanley Lucas? Trè byen, trè byen, trè byen. Se yon bèl bagay ke w di. Okontrè, peyizan Lamontay ap mande jistis pou moun ki te vin masakre yo. Donk, sa vle di kisa jounen jodi a? Moun ki masak, ou janm tande peyizan Lamontay pale sou radyo? Paske pa t janm gen masak Jan Rabèl. Vil Jan Rabèl pa kote masak la te fèt. Donk, gen de nèg k ap fè de bagay. Mwen menm, peyizan Jan Rabèl yo ki moun Lamontay, fè yo vin pale nan radyo a. Oken rapò. Se yon kote m pa janm viv nan vi m. Donk, nèg ap monte. Donk, mwen menm, m klè sou kesyon sa a. Donk, fò gen jistis pou yo. Donk, mwen menm, pandan m ap pale avèk ou maten an, lè m di w jistis, jistis pou Mèt Dòval tou. Paske lè nou konnen Badio Joseph t ap obsève kay prezidan an depi ennan edmi, dezan, pou l te fè plan pou masakre prezidan an, èske se pa li tou ki touye Mèt Dòval? Èske se pa li tou ki touye Mèt Dòval? Epi, paske fò pa bliye, mwen menm, ban m repete sa pou ou, ki trè enpòtan. Touye prezidan an gen 4 gran pwen esansyèl pou nou devlope. Premye pwen an, se plan an. Dezyèm pwen an, konpozant asasina a. Twazyèm pwen an, se faz koudeta a. Katriyèm pwen an, enplikasyon entènasyonal la. Nan premye pwen an, ki se plan pou te retire ou touye prezidan an, li gen 3 eleman. Li gen eleman politik lan, ki se asasina karaktè prezidan an, destabilize avèk lòk elatriye. Dezyèm pwen an, atake lejitimite konstitisyonèl li e pou yo ka jistifye ke yo pral touye l. Se lè a nèg yo vini avèk bay 2021 an. Nou konnen prezidan an te prete sèman 7 fevriye 2017, se 5 an l gen, manda l t ap vini 22. Men yo te fè l pou jistifye lè yo pral touye l. Nèg yo te panse ke lè yo fin touye prezidan an, pèp t ap pran lari, yo pran sezisman. Twazyèm e premye eleman an, se eliminasyon fizik lan. Koulye a, nan konpozant, nan konpozant ki touye prezidan an, nan konpozant ki touye prezidan an, ou gen finansye, sekirite, politik, nou wè l deja. Faz koudeta a. Premye faz koudeta a e te touye prezidan an, madan prezidan an. Lè nèg yo fin touye prezidan an, yo konnen yo touye madan prezidan an. Lè nèg yo vin tande yo touye madan prezidan an, èske se vre? Lè nèg yo vin tande ke madan prezidan an vivan, yo t al dèyè l nan yon lopital nan Petyonvil. Èske se vre? Fò nou gade sa tou. E pran pouvwa a, se nan dezyèm faz la ke nou ye la. Nèg y ap vire kò yo, yo pa konn kijan pou pran pouvwa a, pou kraze ankèt la e bloke eleksyon. Twazyèm eleman faz koudeta a, sabote ankèt lan, bloke eleksyon, epi dekrè ki te pèmèt pèp la jwenn ti rès lan, e elimine yo. Koulye a, enplikasyon entènasyonal la, Kolonbi, nan yon premye tan yo di w konsa ke a, e sòlda peyi pa yo, se yon peyi prestije, pa ka nan touye prezidan. Apre sa, prezidan Kolonbi an vin chanje, li di efektivman, sòlda yo te konnen ke yo ta pral touye prezidan peyi Dayiti. Donk fò n gade jwèt Kolonbi an ladan l. E la Repiblik Dominikèn, avyon ke 26 mèsenè yo antre andedan peyi a avèk li, se pou Gonzalo Castillo ke l ye. Donk fòk nou gade lyen ki genyen. Kòman fè entelijans dominiken ki toujou jwenn tout bagay, 26 mèsenè pase sou teritwa yo pou al touye prezidan, èske yo te voye yon rapò entelijans ban nou, nou pa sèvi avèk li? Fòk nou gade dominiken yo. Lèzetazini, nèg yo al di se DEA lè y ap fè operasyon an. Nèg yo sal ameriken. Ameriken an pa kontan. Stanley, ou di sa yo deja. Ann vini kounye a sou kesyon an. Sou kesyon presi m te poze w sou masak Jan Rabèl la. Se kòmsi m tande w di pa t gen masak Jan Rabèl. Se pa sa w di? Mwen di ke gon yon masak ki fèt yon kote k rele Lamontay. Pa t janm gen masak nan vil Jan Rabèl. Lè masak la te fèt, pa gen okenn moun Jan Rabèl ki te prezan. Ki kote l ye, Lamontay lan? Se yon kote ki pwobableman, daprè sa yo di, a 8 è, 10 è de mach. Ah, ou pa konn Jan Rabèl? Hein? Ou pa konn Jan Rabèl, anben? Sa w di? Ou pa konnen Jan Rabèl? Byen si m konn Jan Rabèl, ki jan fè m pa konn Jan Rabèl? Ah, men w pa konn Lamontay lan? Se la m te konn al pase lè m te timoun vakans 3 mwa, mwen m pa janm viv Jan Rabèl nan vi m. Donk se Lamontay lan ou pa konnen? M pa konn Lamontay lan. Men, moun Jan Rabèl di w ke pa t janm gen moun, pa t janm gen masak Jan Rabèl, te gon masak yo asosye Non, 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 non. Lamontay lan, ki kote l ye li menm? Ki kote l ye? Nan ki komin li ye? M pa konnen, m pa janm al la nan vi m, monchè. Non, nan ki komin li ye? Nan zòn nan, se yon kote ki a, yo di 7, 8, 10 è. Se moun Lamontay pou w mande, li fasil pou Radio Caraïbes kontakte moun Lamontay pou yo ba w. Non, non, èske se pa nan komin Jan Rabèl Lamontay lan ye? Sa w di? Èske se pa nan komin nan li ye, komin Jan Rabèl, se pa la Lamontay lan ye? Wi, li nan, li fè pati de 7 komin ki fè pati, 7 seksyon kominal ki fè pati de komin nan. Sa m ap di w la, mwen menm lè nèg yo tèlman ap pale de sa nan radyo Pòtoprens, m al fè ankèt, epi se nan ankèt pa mwen, mwen vin jwenn rezilta yo. Rezilta nimewo 1, e pa t gen masak nan vil Jan Rabèl, pa t gen okenn moun Jan Rabèl ki te la lè masak la te fèt. Rezilta nimewo 2, masak la fèt yon kote ki rele Lamontay, ki ant setè ou dizè de mach, pa menm gen wout pou ale la. Se moun ke m entèvyouve, paske nèg yo tèlman t ap voye monte nan radyo Pòtoprens, ou oblije al chèche verite a. Stanley Lucas, Stanley Lucas, se parèy, mwen menm lè y ap di m se moun Jakmèl, men m fèt Lamontay. Lamontay Jakmèl, se yon seksyon kominal andedan komin Jakmèl lan. Vwala. Men sa m di w la, ou gen dwa verifye l a moun Lamontay. Wi, poukisa se tankou Lamontay lan, li pa nan Jan Rabèl. Èske gon jounalis Sou kat idantite m yo mete Jakmèl. Ok, mwen menm, se pou sa m di w, èske gon jounalis Radyo Karayib ki janm monte kote masak la te fèt rele Lamontay al pale a moun yo? E se pou sa mwen menm, mwen se pou, mwen m pou jistis pou tout moun. Jistis pou e, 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 Mèt Dorval. E ki rapò, Stanley Lucas, pou n fini, paske ou konnen nou gen anpil bagay, e ki rapò papa w te gen pou wè avèk masak la, paske non papa w nan dosye a. Ki rapò papa w te gen pou wè avèk sa? Ce qui est absolument faux. Sa se yon envansyon ke l ye, se fabrikasyon ke l ye. Papa m rele Jean Claude Lucas, li pase 45 an ap travay nan Ajans Amerikèn pou le Devlopman Entènasyonal. Non l pa site nan dosye sa menm? Absoliman non. E de tout se montaj. Stanley. Anakopopilis Pòtoprens wi frè m. Hehey! Anakopopilis Pòtoprens mon frè. E pou sa m di w, ou wè nan peyi Dayiti. E poukisa yo asosye non ak sa menm? Ki rapò fanmi Lucas genyen ak dosye sa? Mwen, gade, nan egzèsis ke w ap fè maten an, ou gentan wè l. On lè yo di w se papa m, on lè yo di se granpapa m, on lè yo di se fanmi m. Se chak semèn yo fè l on jan diferan. E se fabrikasyon sa yo ke anakopopilis y ap fè depi lontan. Nou menm lè nou vin la a, nou vin avèk dè enfòmasyon verifye, verifyab. Anakopopilis yo gen 30 an y ap fè sa. Ou pa wè anakopopilis pa janm mande jistis. Anakopopilis tout dwa ap di w, mwen menm se jistis m vin mande la a. M di w moun ki touye peyizan Jan Rabèl yo, fò yo mete yo anba kòd. E, mwen menm nan ankèt ke m fè, moun ki touye peyizan yo se yon blan swis ke yo rele Paola Item. Li fè menm bagay la nan lòt peyi sou latè. Fò nou mete l anba kòd. Donk, mwen menm, m ap rekòmanse pou m fini maten an. E anvan m fini sou dosye sa a, gon bagay ki trè enpòtan, m pa vle bliye di l, pandan ke n ap chèche jistis pou prezidan Jovenel Moïse. E dènye fwa sa rive nan peyi a, nou pèdi 4 milya de dola ameriken. Genyen fyèv pòsin nan an Repiblik Dominikèn. Si nou pa vle ke al gen yon katastwòf an milye riral, nou dwe, antanke responsab Leta, minis agrikilti a, pou pran tout dispozisyon pou fyèv pòsin nan pa antre nan peyi a. Paske si l antre nan peyi a, minimòm se 2 milya de dola ameriken nou pral pèdi e n ap pèdi tout kochon kreyòl nou. Gen fyèv pòsin Sendomeng. Ann retounen nan asasina prezidan an. Prezidan Jovenel Moïse, kisa l te konn di? Li di ke si w ap antre anndan Leta a pou pran 317 milyon dola ameriken pa ane Pou katrè kouran nan Pòtoprens pandan ke tout rès peyi a rete nan fè nwa, sa ou p ap ka fè l ankò. Ok. Prezidan Jovenel di mesye gaz yo, lè nou te touche 6 milya de goud gaz la, nou te konn jwenn dola. N ap vòlè nan gaz la 3 kote depi 50 an. Prezidan Jovenel di, lè nou te rele m, nou te di men kijan l te konn fèt. Prezidan Jovenel Moïse di wi, li te konn fèt konsa, sa vle di pandan 50 an nou t ap vòlè nan gaz la, nou pa ka fè l ankò. Nèg yo te konn vòlè alacha 240 milyon dola ameriken pa ane, 2 milya 400 milyon. Yo te konn vòlè pèp la alapomp. Olye nèg yo fè 11 santim sou chak galon gazolin, nèg yo te konn fè 64 goud. Nan gaz la, nèg yo te konn vòlè 400 milyon dola ameriken pa ane. Prezidan koupe l. Nan elektrisite a, 900 milyon, 2 fwa kòb Petwokaribe a, nèg pa janm pale de sa. Prezidan nan manipilasyon dola dyaspora a, olye nèg yo fè 3 santim sou chak dola dyaspora ke yo chanje an goud, nèg yo t ap fè an 4 e 6 goud sou se 100 dyaspora a. Prezidan di mesye nou pa ka fè sa ankò nan manipilasyon sistèm bankè a. Nèg yo e pou sa yo touye prezidan an. Sa awogans kolonyal sa al paske gon rasism sistemik andedan peyi a. Rasis sistemik ke n ap viv lan se yon melanj de rasis kolonyal fransè a e rasis arab pa rapò a moun nwa k sot ann Afrik. Se tou lè 2 melanje ki ba w rasis sistemik ayisyen an. E se pou sa jounen jodi a, konba pou bay Jovenel Moïse jistis, li pa sèlman yon konba nan sistèm polisyè e jidisyè a, li se yon konba ideyolojik tou. E se pou sa mwen menm mwen pwopoze nan konba ideyolojik sa a, le noirisme démocratique, pou remete l'homme noir et la femme noire à sa place en Haïti, l'homme noir et la femme noire à sa place en Amérique latine et dans la Caraïbe. Menm jan gen le socialisme, fò nou kreye le noirisme démocratique. Se sa Toussaint Louverture, Dessalines, Jovenel Moïse te vle. Kòman w vle an Amerik Latin e nan Karayib la, gen 210 milyon de nwa, 100 milyon nan mizè, yo pa gen aksè a ledikasyon, a la sante, aux opportunités économiques. Rezon ki fè ke Fon Monetè Entènasyonal, Bank Mondyal, Bank Entèamerikèn de Devlopman pa ka ban nou resous ke nou bezwen pou enfrastrikti ki baz de devlopman ekonomik, se rasis sistemik. E Prezidan Biden, lè l ap pale de rasis sistemik sa a, li ofri nou yon opòtinite pou nou jwenn sa nou bezwen pou devlopman. Kòman w vle o nivo global, pandan 400 zan ki sot pase la a, nèg nwè e fanm nwè ki te nan esklavaj, se yo k bati tout richès mond lan. Epi yo kite majorite nwa nan mond lan, nou pa rayi lòt ras non, yo kite majorite nwa yo nan grangou. Donk nwaris demokratik ke m ap preche maten an, se pou legalite dè chans, se pou legalite ekonomik. E se pou sa jounen jodi a, konba ke n ap mennen an pa yon konba pou jistis, pou Netty, pou Monferrier Dorval, pou Jovenel Moïse, men se yon konba ideyolojik tou pou mete lòm a la fanm nwa. Malerezman, gon seri de politisyen ki twò restavèk. Ki rapò genyen avèk masak Jean Rabel ki Stanley Lucas? Trè byen, trè byen, trè byen. Se yon bèl bagay ke w di. Mèsi Stanley Lucas. Mèsi anpil Stanley Lucas. Nou te kontan pale ak ou maten an. Ah monchè m toujou kontan pale avèk nou, nou byen frape maten an. Kenbe la. Stanley Lucas ki te an dirèk avèk.